Hey, bonjour, bonjour. Alors, c'est Isaac. Konbyen viza ki ap pouri nan tiwa? Konbyen pakin ki gen kawoutchou k ap pèdi van? Konbyen chèz ak ban se pousyè k ap pyafe sou yo? Konbyen nan nou ki di konsa si nou pa doktè, nou p ap konplè? Konbyen lekòl pòt yo fèmen? Konbyen nan nou ki te di konsa si nou pa lekòl, nou p ap moun? Konbyen legliz ki gen kòbèy yo an kriz kadyak ki renmen konte lajan? Konbyen nan nou tou ki te di konsa, Oh, j'étais en France, j'ai fait des voyages en Europe, aux États-Unis. Konbyen nan nou ki te konn ap pale konsa, avèk anpil awogans? Konbyen nan nou ki te konn ap fè frekansite, ki pa t konn respekte moun akoz yon vwayaj yo te fè? E konbyen nan nou tou ki pa t bay moun respè, ki pa t respekte moun akoz yon machin nou te genyen, akoz yon Audi, akoz yon Mercedes? Respekte moun ki bò kote w. Fè yon vwayaj li enpòtan, al lekòl li enpòtan. Piga ou meprize moun akoz yon vye bout viza. Bay moun enpòtans bò kote w. Gen lavi se sa ki plis enpòtan.